Hey guys, bèl ti mesaj damou pou ekri yon fi k ap fè la dikte ansanm avè w. Avan tou, ou menm ki poko abòne a chanèl sa, n ap mande w fè sa kounye a epi peze ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout videyo ke nou lage yo. Paske sou chanèl sa, e sa sèlman n ap fè nèt. N ap lage videyo bonm nèt pou w ka konnen kijan pou krak may medam yo deyò a. Ok. Men kòman nou prale. Premyèman, ou ka di moun nan, bote, ou leve, m renmen ti rèv sa a ou t ap fè a, men domaj, ou pa t fin fè l. Bonjou. Ann pase a taktik nimewo 2. A bon? M pa t panse nwit la t ap fini vit konsa non. Paske yon ti zanj tankou w poko fin dodo. Bonjou ma belle. Ok ti mesye, nou mèt al eseye avèk 2 taktik sa yo. Aprè sa na di m sa n panse. Toutfwa nou ta bezwen plis videyo ki baze de sediksyon, e n ap kite kòmantè nou epi m ap vini avèk plis videyo pou nou. Mesye, ti bagay k ap fè fanm yo adikte, epi konsa n ap lote fanm mesye, nou konprann? Ou menm ki potko abòne pa bliye fè sa, peze ti klòch notifikasyon epi abòne pou n pa rate lòt videyo yo. A la pwochèn.